Ou wè nèg lakay yo, nèg Ayiti kreten anpil. Men la ap gade. Tankou mwen, wout Plezans lan. Yo te ka fè yon wout anba tè a. Anba tè a. M pa vle pou m tonbe nan dlo. Men la n ap gade, m ap montre nou espas la. Paske l kòmanse ta. Ok, m ap montre nou espas la. Tout sa yo se sou dlo m ap mache la. Ok, se sou dlo m ap mache, men ni. Oh, pwoteje timoun yo pou nou tanpri. Ok, ban m gade, m pa konnen si sa fèm, si m ka desann. Oh. Men ni, la, ok, nou wè, san manti, la e sou dlo m ye, ok, sou dlo m ye la, m ap montre nou, e bèl bagay nèt, mesye, nèg Ayiti yo, mesye, jis kilè, mesye, n ap ban m yon chans pou m al lakay mwen pou m jwenn bèl bagay sa yo, kote m kapab enjoy mwen, mesye. Gade espas la, e pa bliye m di nou sa, men kote nou sòti anlè a, montre yo, rale anlè a, montre yo pou nou. E men kote nou sòti anlè a, anpil pakou, vire la toujou, vire montre, n ap montre. N ap montre yo tout bagay. M pa vle m tonbe nan dlo. Men ni, la n ap gade, nou gen ti kana k ap naje la tou. Konprann? So, men ni, m pa vle pou m tonbe, mezanmi. Fè si m tonbe la, reken ka manje m wi, papa. Men ni. W ap sòti konn naje, monchè. Mezanmi. Ou pa konn naje? Bèl bagay. Sa nou wè, mesye? Si nèg lakay nou t ap panse, mesye, nèg lakay yo, nèg ki nan Leta, nèg k ap vòlò ti malere yo, e kidnapè yo, mesye, bandi yo, mesye, ann sispann, ann bay peyi a yon chans, mesye. M vle tounen lakay mwen, mesye. M vle tounen lakay mwen, mesye, m al viv, mesye. Paske m lakay moun, m wè bèl bagay, m vle tounen lakay mwen. Ann gade, mesye. Bèl bagay, men la, jan m di nou an, restoran sa a, li fèmen, li gentan fèmen. Men, nou pa t ka rete pou n pa t fè nou wè evènman sa, ok? Waw! Moute. La, n ap kontinye, nou prale. Ok, moute ansanm avèk timoun yo. Moute ansanm avèk timoun yo, verifye pou nou wè si pa gen timoun ki manke. Ok, bye. Ale. Mezanmi, nou pa t ka rete, nou pa ka rete pou n pa moutre nou bagay yo. Se konsa l ye mezanmi. Gade la. E pa ti bagay mesye. Waw. Son pon ki fèt an bwa l ye. Men se vrèman estraòdinè. Ok. Son bagay estraòdinè mezanmi. Son bagay, son plas m kapab di. E ki vrèman, vrèman bèl. E yo pran tan yo, yo pran san yo pou yo fè l. E m p ap ba w manti. E yon moun ki vizite Pak Tangwa, ou vizite Pak Tangwa, ou menm k ap viv Curitiba, m panse ke ou pa ka pa renmen l paske li gen anpil bèl bagay ladan l, anpil bèl kote. Vamos criança, anda, anda. Continua, continua anda. N ap montre w tout bagay mezanmi. Mezanmi, pandan m ap di nou sa, pandan m ap di nou sa, fò n mache, li kòmanse ta, fò n mache wi, paske nou pral devire tout lòt bò pou n moute. Donk, mezanmi, li ka gentan fè nwa, men n ap fè w viv kèk ti bagay. Ann ale, pran brezilyen yo, montre yo brezilyen yo, monchè. Non. Montre yo tout bagay, ann ale. Hola. Sa se plas la toujou. La n ap gade, ann rive devan ti machann sa la. E la n ap gade machann k ap vann. E mesye, se bèl bagay. Mesye, malerèzman, li kòmanse fè nwa e videyo a gen dwa pa long. Li kòmanse fè nwa. Men ann ale, ann ale, ann ale. E se yon bagay nòmal. Mesye, franchman, ou menm ki vizite pak, plas la, ou pa ka pa renmen l. Ou pa ka pa renmen l paske, jan m di nou an, li bèl anpil. Se pa espas m ap montre nou la, men kote nou sòti an, se yon bagay ki bèl anpil. N ap pran yon ti kras, e m panse ke w ap wè l nan videyo a. Mesye, nèg Ayiti yo, mesye, ban m yon chans, mesye, m vle tounen lakay mwen. M vle al viv lakay mwen, mesye. M vle al viv, mesye. Gade, n ap gade staff lan ki la, mesye. Ann ale, ann montre. Men ni, vire, vire. Ann avanse, ann avanse, ann fè fanatik yo wè nou. Sa se nou ki vin pran ti plezi nou. Nou vle tounen lakay nou, mezanmi. Ban nou chans, mesye. Mesye, ban nou chans. La genlè machann yo pa ale la, wi. Ban nou chans, mezanmi, pou nou tounen lakay nou, jan nou wè l lan. N ap gade yon raje, gade yon raje, nou kapab di yon raje, gade limyè. Montre yo limyè, montre yo. An palan de sa, èske wout sa nan konstriksyon li pa soti? Ya, wout sa soti, li soti. Non, nou pa ka fè ladan, nou p ap kapab. Nou pa kapab? Non, nou pa kapab. Kounye a se jis lòt bò pou nou devire ankò pou n ale? E se sa, n ap fè jous isit, men nou ka retounen nan menm wout la. Nou ka retounen nan menm wout la. Paske wout sa pi long ke kote nou sòti. Ah non, enben genlè n ap tounen nan menm wout. Wout sa pi long ke kote nou sòti. N ap fè isit, n ap fè isit, epi n ap jwenn espas la. Wi, nou ka N ap fè isit, n ap jwenn espas, nou retounen moute. Ann fè sa, ann fè sa. Ann fè sa, n ap Vini, vini. Mezanmi, poko ale, ann voye yon ti mesaj pandan nou kanpe la. Ann fè yon ti mesaj pase. Si nou t ap motive nèg lakay yo, dirijan nou yo, kisa l t ap ye, mezanmi? Kite salòp. Kite salòp. Avanse kamera, e nou vle tande, nou vle pou tout moun, pou moun yo tande sa y ap di a. Si nou t ap voye yon mesaj bay vòlè lakay yo, kisa l t ap ye? Bay peyi a yon chans pou nou respire. Epi ba peyi a yon chans pou nou viv nan peyi a. Waw! Gade nou, nou raje, gade n ap mache alèz, sekirite, anyen nou pa pè. Ou konn pwoblèm peyi Dayiti, se pa nèg izo yo non, se pa bandi yo k pwoblèm lan non. Dirijan leta yo. Se dirijan yo k pwoblèm lan. Mèsi anpil, One Love, se te zanmi nou, nou te fè w viv. Waw! Bay peyi a yon chans paske dyaspora yo bezwen retounen lakay yo. Ebyen se konsa l ye mezanmi, se te yon plezi fanatik yo. Ok, ciao, bijou. Mwen renmen nou anpil.